Gran Pepe! Oh, frè Sese! A gen menm frè. Ah, ou konn bagay la. Bon, se grenn nèg la mwen, six pack la, m ap kale la, wa. 52, 52, ou fè, ou fè, ou fè six pack la. Wi, wi. Ou fò nou travay, men m ap gen kanmenm. A gen, a gen, a gen. Poze men. Mwen, nan swit la, mwen, m ap depase, mwen. Bay gran plan nèg la, mwen. Ah, fatig ka fèt, wi. Fanm nan, ou te kite l? Ou te fè rete timoun nan. Ou te kite l? Depi tann dat. Ah, mwen, m fè rete timoun nan. Vye grangou la k ap bat mwen la, mwen, fò m fè fason. Mwen, m ap vini. Rezo, again. La mete m pa m ba sou menm. Eh, sa te di bon menm. Don menm, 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 menm. E koulè la? E koulè, e koulè. Ok. Nou pale nan diskisyon. Ok. Men mwen te di ou bezwen. Kote six pack la? Kote la ye? Six pack la. Yo, men bon, men pa, e twa pak la, mwen twa. Rezo, ou pa pran sa, non? Pa bon. Sa, se bon la. Maestro, ou se ti kaka chat ou menm. Hein? Hey, kaka la bouch ou te, man. Hey, e sa se lò te baye sou mwen lè a. E sa djòl ou ki kaye sou li. Kisa? Nan gyèt manman w!